Bonswa tout moun sou platfòm Jistis pou Ayiti, kòman nou ye jodi an? E m ap di bonswa avèk lòt moun ke m pral pataje mesaj sa avèk yo tou, kòman nou ye? M voye 2 videyo la, 2 videyo ki ekstrèmeman enpòtan. Ekstrèmeman enpòtan pou n al tande, al gade tande. Espesifikman, e dezyèm videyo sa a, sa a m gen, m anvi pale de li de yon bon tan de sla. M pa konn sa k pase k fè m pa janm pran tan pou m pale sou sa. E Info Bertho la, li fè yon emisyon la, li an dirèk pou le moman. L ap fè yon emisyon espesifikman pou sa menm. Kote misye ap eksplike w men kote lanmò Eric Jean Baptiste soti. Misye ap eksplike w l di w ke, imagine toi, lan emisyon Boukante Lapawòl, gen Valestin avèk jèn gason sa ki rele Juno Jean Baptiste e Guerrier Henry tou. Mesye sa yo, anpil moun kritike yo oubyen te konn ap di ke se pou Eric Jean Baptiste yo ap travay. Fò n tande trè byen. Yo deklare ke se pou Eric Jean Baptiste jounalis sa yo ap travay. Alò, pou wè jodi an la ke Info, I mean, Bertho sot pase yon emisyon kote ke ni Valestin ni Juno t ap pale de oligachi ayisyèn nan, kote yo mansyone klèman ke se pa yon pwoblèm, I mean, se pa lidè nou ki pi gwo pwoblèm nan peyi Dayiti, se yon pwoblèm ki soti pi wo ke sa. E se sa Stanley Lucas konn ap di chak jou, se sa mwen menm konn ap esplike la chak jou, pwoblèm nan soti pi wo ke la. Stanley Lucas mansyone l tou li menm, afè de banditis lan li gen 4 nivo, 4 nivo. Ou konprann? E nan pli wo degre, nan pli wo nivo, ou jwenn kominote entènasyonal la k ap sipòte dezyèm nivo a ki loligachi ayisyèn. Ke mwen menm toujou di ke loligachi ayisyèn konsiste de 3 gwoup de moun. 70 pousan ladan yo se lè milat, 20 pousan se lè zarab, e ou jwenn lòt 10 pousan an se lè nèg nwa. Se yo menm. Alò, nèg yo ap esplike se oligachi ayisyèn nan ki pi gwo èlmi peyi Dayiti. E y ap esplike tou ke, imagine toi, yo t ap mansyone, lè prezidan Jovenel te wè dola a te monte anviwon de 115, 120 goud pou yon dola, I mean, goud lan t ap pèdi valè. Li rele yon espesifik bankye oubyen mèt bank sa a pou l di li si l pa fè yon jan pou l desann dola a, l ap fèmen bank lan. E yo di w se Edouard Baussan ke prezidan Jovenel te rele de Unibank li te di l si w wè ou pa fè jan pou w desann dola a, l ap fèmen bank li an. Paske y ap mansyone w la, 2 pi gwo bank ann Ayiti se Unibank e Sogebank. Afè Bank Nasyonal de Peyi, de Kredi, Bank de la Repiblik Dayiti se nonsense. Nèg sa yo kontwole e gouvènè Bank Santral lan. Afè bank pa yo, se yo menm k ap mennen. Se yo ki fè e defè, yo kontwole la. Sa yo vle. Alò, imagine toi, si ke yo te deklare ke 3 jounalis sa yo se pou Eric Jean Baptiste y ap travay, Eric Jean Baptiste toujou ap denonse nèg oligachi sa yo, toujou ap mande fòk prezidan Jovenel jwenn jistis, li di fòk gen, fòk monopòl lan kraze, fòk gon chanjman, fòk gen refòm, ou wè yo tiye Eric Jean Baptiste, e lè w gade, fò n sonje byen, depi avan ke nèg yo voye tiye Eric Jean Baptiste. Juno Jean Baptiste, m ap mande, m pa konnen si yo gen yon lyen ansanm, m pa konnen. Juno Jean Baptiste t ap mansyone de bank sa a ke prezidan Jovenel te di pou l degaje pou l desann goud lan. Epi lajan an desann vrèman vre. Ki bank? Unibank. Nèg Edouard Baussan sa li rele Juno Jean Baptiste nan telefòn pèsonèlman pou l fè l menas. E m te voye videyo sa sou gwoup lan la pou n te mansyone ke men nèg sa yo ap fè jounalis lan menas, lavi jounalis lan nan men nèg sa yo. E lè w gade vrèman, ann Ayiti ou pa tande pèsonn moun di anyen nan jounal pou yo ta bay yon sipò avèk jounalis lan pou yo di men Edouard Baussan ap menase vi nèg la. Sèl Guerrier Henry Valestin ki di vi Juno Jean Baptiste lan men Edouard Baussan. Ou pa tande okenn lòt jounal pale bagay konsa. Se yon bann lach yo ye. Si yo pa tchoul yo, yo soti pou yo detwi w. Ou wè y ap voye, y ap touye jounalis a dwat a goch la an Ayiti, yo pa vle yo pale. Men, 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 men odasite nèg sa yo, men awogans nèg sa yo genyen. Yo fin touye yon prezidan paske li te menas, li te atake yo lan zafè echanj de goud la ak dola a. Li te atake yo lan zafè de pri gaz lan, jan y ap kontwole, y ap gagote lan leta avèk gaz lan. Lan zafè tou elektrisite an, lan zafè de koripsyon ki t ap fèt lan konstriksyon wout lan peyi an. Tout nèt! Yo touye l. Epi nou menm nou chita la n ap gade. Mwen menm mwen wè Edouard Baussan sa a definitivman se youn nan oligachi, e youn nan oligak ki tiye prezidan Jovenel. Dorenavan, tout moun sipoze ap pale de Edouard Baussan kòm youn nan oligak ki tiye prezidan Jovenel Moïse. E jodi an la, de fak ke Juno Jean Baptiste pale sou bagay sa, m tande patnè a kounye a, menm lakay li li pa ka soti, li pa ka vin nan travay ankò. Li pa ka vin nan travay ankò. Mwen menm m ap di chak jou, nou menm an Ayiti nou gen yon tandans nou di w tout koukouj klere pou je yo, ou konprann, sa fè se nou panse se pwoblèm pa Juno Jean Baptiste, li pa pwoblèm pa nou. Si misye mande Dye padon m ta swete anyen pa rive li, yon bagay ta rive si n pa kanpe pou li yon bagay ka rive l e kwè m si w vle nou menm tou demen si Dye ve se nou l pral rive tou se nou l pral rive. Alò ou wè gade wè Eric Jean Baptiste la ki te youn nan moun ki pi rich nan peyi an youn nan nan 10 moun ki gen plis lajan nan peyi Dayiti se 2 moun nwa sèlman ki te gen ki te nan lis sa se Aristide lan avèk Eric Jean Baptiste. Aristide lan tout moun konnen se pa li k travay fè lajan li, se vòlè l vòlè lajan leta. Men sa vle di se sèl Eric Jean Baptiste ki te nèg ki te nèg nwa ki soti anba ki monte ki fè siksè sa a. M kwè misye te vo anviwon de 600 oubyen 650 milyon dola ameriken. Se sa l te vo. E petèt li te ka yon jan pi wo toujou. Li divèsifye, apre, li kòmanse a bòlèt la, epi li divèsifye, l al nan lòt biznis. Li t ap bati yon inivèsite la, yon konpous inivèsitè la, lan Jakmèl. Kounye a, èske sa ap fini? Alò, imajine twa. Kounye a, pou n kite pou vagabon sa yo ki pa itil peyi a anyen, ki pa janm fè èd imanitè, ki pa janm fè yon fòm de filantwòp, Li pa janm bay ok sipò lan peyi, li pa janm pwodui, se enpòte tenten vin nan peyi an, yo pa pwodui anyen, epi pou n kite pou y ap tiye yon nèg tankou Eric Jean Baptiste, pou n chita ap gade yo. Se revòltan. E m ap retoujou di l ankò, m ap chante chante Bob Marley a li te di, How long shall we shall they kill our prophet while we stand aside and look? Konbyen tan n ap chita la pou n kite y ap tiye pwofèt nou yo, tiye gwo moun nou yo, epi kounye a n chita n ap gade yo? Pou konbyen tan? Pou konbyen tan? Pèp lan te sipoze ap pale de Edouard Baussan deja. Kòm oligak, youn, se, baze, baze sou sa Bertho di la, ni Stanley Lucas tou, gang sa yo, se misye ki dirije yo. Gang Ti Makak la, se li ki dirije l. Ni, kouman nèg sa, nèg inosan an tou, se menm yo menm nan. Se li ki dirije gang sa yo. Sa vle di, prèske 3 ka gang nan peyi Dayiti, Lè yo di yo gen bwa dèyè bannann yo, se yon li moun nan oligachi an ki dèyè bannann, bwa dèyè bannann yo. Oubyen tyoul sistèm nan ki lidè politik yo. Men ankò m ap di, se pa yon pwoblèm lidèchip, se yon pwoblèm sistematik, yon pwoblèm konstitisyonèl, yon pwoblèm monopòl kote yon gwoup moun, ti gwoup moun, kontwole dènye bagay nan peyi an. M ap gade pou konbyen tan n ap chita gade sa a. Men, ou tande, se Barbecue yo vle touye. E Barbecue ki pwoblèm. Bon, m di nou ouvri zye nou. Ouvri zye nou. E ankò m ap kanpe la, m ap di, m ta ankouraje nou al gade tou 2 videyo sa paske gen de enfòmasyon ekstrèmman enpòtan ladan yo. E pataje enfòmasyon sa yo. mansyone ke nèg Edouard Baussan sa, se youn nan oligak ki tiye ni prezidan Jovenel Moïse, ki fè pati nan moun ki tiye prezidan Jovenel Moïse, e se li menm tou, m si ke ki dèyè lanmò Eric Jean Baptiste, paske se menm gwoup gang yo ki tiye nèg la. So, pataje pawòl lan, fè l pale. Li lè pou nou denonse moun sa yo. Youn apre lòt, pou nou kòmanse mache pran yo. Kòmanse koupe tèt yo. Paske se pa san nwa sèlman pou bagay. Nèg sa yo sipoze mouri tou. E sa m la, e sa m t ap di.